Pitit, ban m di w bagay sa. Ou wè, jan m wè ougan sa la mwen menm, m pa kwè nan li non mwen menm. M pa kwè se yon bon ougan non. Cheri, ban m di w, e mwen k lari bèl la. A la minit ke l pa ka fè bagay mwen pou mwen, m ap manje l oubyen m ap fizye l. Jan l pase, l pase. Enben oke. Mwen pa nan tete devan lajan. Kòm m tande sista t ap pale ansanm avèk Mike, bon m al gade sa k pase. Oh sista, jan m tande nou t ap pale la bagay yo fèt. Sa k pase di m non. Sa te konprann? M pa t rekonsilye avè l? E pa nèg dous mwen li ye? E vre? M pral kite l pou ti bagay la? Li t ap ri m. E vre? Sa k nan men se li k konte baz. Sista, jan m tande Mike t ap pale ansanm avè w la, li mete souri sou lèv ou. M wè kè w kontan e m vrèman kontan sa. Epi, sa deranj? Sista, m vrèman kontan pou ou wi. Paske m wè Mike vrèman renmen w. E l mete souri sou lèv ou. Sa te konprann. Yo man, di m 5000 dola man, shit. Ay, 5000 dola, konbyen m ap gen ladan? Yeah man. Non, tande, tande, ou pa bezwen fè diskisyon brother. Dayè ou konnen mwen avè w e big brother nou ye, kolòn nou ye baz. So, n ap jere bagay la 50-50. Shit, 50-50 a, ban m di w baz, ban m di w, tande, tande. Ou wè sa, li pa jwèt, se vre m konnen kolòn ou ye frè m. Sa pa jwèt brother. Enben m konnen l pa jwèt menm. Fò m gen dimansyon pou m met ladan l frè m. M konnen l pa jwèt. Pa konprann sa m di w la. 50-50 pou ba yo e men. Enben e mwen k jere bras la. Fò n ka tape manzè wi men. W ap pale fò n ka tape mwen m sou kou a deja wi. Oh pa fè sa monchè. M ap fin pran epi w ap pran e konsa l ye. Pa fè sa. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Se mwen k pral jere bagay la. Se patnè m brother. E ou k ban m e ou k ban m fè yon misyon pou ou menn. M pa gen pwoblèm m ap fè misyon an pou ou menn. Men ou konnen akoz de sa, fò m ka manje avan w. Fò w ka manje avan w. Ou pa fè sa Pa fè m nan kont avè w la non papa. Pa fè m nan kont avè w la non. Se konsa non papa, m tou brake menn. M pa konn sa k ap vini menn. Enben e konsa l ye menn, pa cho. Ebyen, sa k genyen menm? Sa w vle, n ap fè l. Monchè, m ap ba w 2000 dola, w ban m, m ap pran 3000 dola. Eh, pwoblèm menn. Non, ban m di w yon bagay. E dola bagay la, dola wi menn. Pa fè sa monchè. Pa tonton Sam wi menn. Pa fè sa monchè, pa fè sa monchè. Men, m pa travay pou ti kòb sa frè m, paske se patnè m ou ye bòdè. Ou konprann sa m di w la? Paske patnè m ou ye, m ap jere w menn. Enben ok, sa w konnen an, pa gen pwoblèm. Konnen big brother nou ye. Pa fè sa monchè. N ap jere sa menn. Pa gen danje non. Pa gen danje. Yo, epi pa cho non, pa jwe non papa. Yo, ou fin pale wi menn. Ok djaz. Deja, deja. Shit man. Nèg sa yo panse ba yo e konsa l ye wi menn. Pase mwen menm nan domèn nan menm. Se mwen k pou dirije l apre pa gen lòt menn. Pa e mwen k gen bon bagay la nan menm menn. Ou konprann sa m di w la? Gen anpil fake deyò a men m se orijinal brother. Yo menn, shit. M pa konn sa misye ap fè menn. Sa misye ap fè menn. Misye sipoze ban m 3000 dola. Si e pa sa, m pa fè misyon an. M pa gen pwoblèm, m ap chache kot misyon an ye, m ap fè l pou kò m dèyè do misye brother. Man, depi maten m ap rele misye man. Men misye sone san repons, sa k pase? Kot misye ye la? Bonswa Jenòm. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? Anfòm, sa k pase? Wi, m anfòm wi. Se yon ti enfòmasyon m t ap mande w silvouplè. So, m te nan 24 la la, gon moun ki te rele m pou m vin kote l. So, m genlè kòmsi twouble de wout, kibò pou m fè la pou m ka soti nan trap la? Pa lwen Dèlma 30. La ou Dèlma 24, ou Etazini. Si w vle w ka pase la, ou monte, ou pral soti devan Sonazon an. travèse pou antre Lèmiit. Oubyen tou, ou ka pase pa, ou pase la, ou al sòti sou wout Kafou Awo a la, epi ou antre nan 30. So, gen de wout ou ka pase la, gen de posiblite. Ok, mèsi. Men li p ap posib kòmsi si w ta akonpanye m, ou ta montre m sòti an oubyen kèlkonk, m t ap santi se yon bagay, yon gran bagay ou ta fè pou mwen. Ya, vrèman, kenbe la paske se yon moun m ap tann. Men ou konnen m pa twò konn wout la, ou pa te ka fè sa pou mwen silvouplè? Ya, m di w sa deja, m ap tann yon moun, men m eksplike w kote w ka pase. Bon, m sijere w pase la, paske w ap rive dwat, imedyatman w vire la, ou pral sòti devan Sonazon, w ap jis antre nan 30. An pasan, m ap felisite w wi, paske ou vrèman janti, m pa t panse sa, ke malgre m di w pou w akonpanye m pou montre li m pa vle pèdi, men ou di m konsa ke w ap tann yon moun. Li pa pwoblèm non, men èske w p ap ka ban m nimewo telefòn ou ke pou m ka pale, pou m ka remèsye w? Ya, mèsi paske w felisite m. Malerezman, m pa bay enpòtans li genyen pou m ba w nimewo telefòn mwen paske se jis yon wout ou bezwen. Mwen ba w posiblite pou w pase pa Kafou ankò, pou w pase pa nan pwent 24 la, lè w al soti nan kou a la. Ou mande m nimewo telefòn mwen, sèt, men èske w pa pè donk? Kwaze m premyè fwa w nimewo telefòn mwen ye konsa, ou pa pè sa? An pasan, kòman w rele? Mwen menm, se Dayou. Mwen se Johnson. Anchante Johnson. M ta renmen konnen w plis wi. Brèf, ou pa vle ban m nimewo telefòn nan. M pa wè sa enposib si w chwazi kanpe pale ansanm avè m, m pa pran nimewo telefòn ki ou pa ka bay konsa. M pa kwè l ap yon pwoblèm. Just, m pa bezwen nimewo a pou anyen non m di w. Just m vle nimewo a, kòmsi si m rive deyò a, sa vle di m twouble de wout pou m ka rele w paske ou te gentan ban m enfòmasyon deja. Ou mande m nimewo m. Anfèt, ou se yon Ayisyèn, m se yon Ayisyen. Nimewo m se 47 67. 67. 44 52. 44 52. Ya, w ap ka ekri m sèlman. Wi, ok. Johnson, mèsi anpil wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi paske w te chwazi konprann mwen. M panse ke n ap pale plis. Pa gen pwoblèm. Bye. Bye bye. Kèt mesye. Li sanble yon nèg sa ensiste nan mande m nimewo m konsa. Waw, li pa mal non. Bon, m espere l rele m, si l rele m, n a di plis toujou. Ti Lispè! Sa gen la? Di nou, nou gen pou n travay. Seremoni sa m ap fè. Senk etwal, Sen Baltaza. Seremoni sa k ap fèt nan Kafou. E si Kafou pa bay, simityè pa ka jwenn. Se nan Kafou pou pase avan, anvan al nan simityè. Nou vin fè seremoni sa la pou lwa yo. Pou moun vin kote nou. Epi pou nou fè lajan. Anpil lajan, anpil lajan. Pou nou bay lwa yo manje. Ti Lispè ban m sa. Men e lakay ou m ta prale tou wi. M ta pral kot Krik la pitit pou n al, pou m al pote sa l te di m pote pou li a, ki trè trè enpòtan an. Sa w panse, n ap tou fè wout la? Wi, an pasan pitit, m te tou pase kote w pou m pandan m pral tcheke w la la pou n al regle bagay Krik lan, m kwaze avèk yon ti eleman sa la pitit. Li pa mal non, misye genlè gen bagay nan men l, men kanmenm m pran nimewo a wi, pou m wè sa n ka fè avèk misye. Anben ann ale non, ann tou al kot Krik lan. Se sa kòkòt! Bout travay. Konn w ap travay cheri. Ann ale bebe. Lolo! Wi? Kote w ye la bebe? Pote valiz mwen pou mwen tanpri. Dakò cheri, m ap fè sa. M pral kot Mike talè la, m pap la non. Fè rapid non. Men valiz la wi. Mèsi cheri. M pap la non fi. M pral kot Mike. An pasan sista, m gon bagay pou m esplike w men m pa kwè l ap pran anpil tan non. Ok, m ap chita m tande w men m trè prese wi. Kòm ou di p ap pran anpil tan, ban m kozan m. Se jis, m te gen sa pou m te di w lontan, men m te wè w te vrèman strese paske w te gen ansanm avèk Mike. S on ti gason wi m genyen k ap pale ansanm avè m. M te jis vle di w sa, pou m te ka prezante w li. Men pa gen pwoblèm non bebe. Kòm m prese, lè m vini n a jwenn plis tan pou nou pale, sa w panse? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, pridan wi. Ok cheri, lè m rantre pita n a pale tande. kòkòt. Ey, gade. Men moun nou pral kote l la, men nèg Kafou l ap fè seremoni. E pa blag. M tou rive kote l, papa. Bèl fanm sa k pase? Kote nou prale la wi? M byen kontan m jwenn ou la, bagay yo lou pou ou. E wa tounen kote m. M di w deja m pa gen pwoblèm lajan, se travay mwen m bezwen. Pa gen pwoblèm, kòm m wè w se sou seremoni w ye, m ap tounen kote w. Men lè m ap tounen pwochèn fwa, m ap tounen an granmoun wi tande. Epi tou ou konnen yon bagay endepadap nou bezwen, nou pa ka pran tan a travay la, paske sa n bezwen, nou bezwen l byen rapid. Doustè, sa medam sa yo ap di la konsa? Ou pa konn se yon ti pwoblèm yo genyen, ti gadè m ka rezoud li pou yo. Lan yo pa konn sa? Ebyen papa, ou wè yap bay presyon. Yo gen fanm nan fanm yo. Pa enkyete w, nap jere yo, ok. Ouff! Mwen kay la rebèl la. M swete Naël pa gaspiye ji sa m gen anndan frijidè sa la. Ey tan map di w sa, nou ka rive kay Toulimè nou pa jwenn ou. Sonje avan yè sa li fè nou, li fin ba nou randevou n al dèyè l nou pa jwenn li. Nou pral pou chans. Nou pral pou chans. Lakay nou pral la wi fi. E kote m prale wi? Ou menm pa ret sou. Woy, serye wi. Bon, pa fè bay manti konsa pitit. Dènyèman la ou fè n ap mache dèyè w lakay ou nou pa ka jwenn ou. Sè m te gon pwoblèm m t al rezoud li. Ou an may pwoblèm. Tout bon. Machann pwoblèm li ye. Ebyen nan ann antre. Madanm mwen. Madanm pwoblèm. Men ouvè kay ou non, kay ou pou ou. Maël, vin ouvè pou manmi. Bonswa Mayou. Antre non limena. Anmwey chouchou. Bout gason mesye. Vini, vini ti pitit. Hey! M fatige. Bon ou menm fi, sa w fè la? Nou gen yon randevou avan n vin la plizyè fwa ou pa janm chita lakay ou menm. Hee sa k pase menm sè mwen e fat wap fat, gade tèt ou byen bèl zong ou se Non sa k pase la menm pitit M pa dakò sa w fè a non baz Wè avan yè la nap pede mache dèyè w e pa de mache n pa mache dèyè w e w konnen nou gon bagay pou n al regle ou fè nap pede mache dèyè w la pou granmesi e w konnen w pa tap la e pou te rele nou te di nou pa tap la M pa renmen sa w fè a non baz. Se pa fot mwen non bebe. M te di nou sa deja, m gon bagay m ap regle so m te oblije al fè l epi mwen menm m ap jere nou, epa m la, epa nou jwenn mwen jodi a. Okontrè m ta pral kay la rebèl, m jwenn nou nan wout. N ap tou al regle sa n ap regle a, mwen m tou abiye, m tou prè. Oh, sa n pral regle madanm? Tout bagay ki fè regle gras a Dye. Nou gentan ale okontrè se randevou n gen a mesye a. A krik pou n ka al fè dezyèm pase a. Konprann? Oh! Medam, an nou regle bagay la dèyè do m sanm pa konnen epi tou nou fè afè nou nap vin di m nou gentan sou dezyèm pati nou pral ye. Kòman sa? Se voup voup! Maëlle, m santi w gen dòmi, ou mèt antre anndan chanm nan al dòmi. Ok manmi, bèl manmi. Ou pa di w ale? M ale. Bye Mayou. Mwen, m p ap rete non mwen. Ale m ale paske m gon bagay serye m pral regle. Fò m al gaye kò m. M pa konn si Dayou ap rete, w ap rete fi. Anben madanm w ap bezwen fache tande kòkòt. Kòm nou gen pou n al kot krik nan semèn nan la, nan lè m ap lè m prale, m ap vin nan tande tou demen. Enben ok. Ok madanm. Anben sè m pa rete non. M pa rete non. N ap pale. Kèt mesye, sa k pase la? M ap rele Black Joe m pa ka jwenn misye. M ap tounen vin kote w. M ap tann ou wi. Enben ok cheri. Ok madanm. Kiyès moun sa? June? June? Oh! Sa gen la w sezi a? Tounen ankò pou mwen? Sa gen la bebe? Kounye a m ap desann la wi, m jwenn avè w, m te avèk zanmi m nan ba mwen. Gade jan li fre! M ka fè ti kòk. Ou koken. Tèt ou genlè pa byen. Ou tounen ankò? Ou genlè bliye sa w te fè avan yè a. Ou bliye menn? De tout fason, lè w wè m yon kote, egzante m tande dja. Egzante m, ok? Cheri, m di w sa deja, se yon kriz de jalouzi ki te pran m lè m te wè w tankou Romeo et Juliette, kòmsi mwen menm, sa k genyen mwen menm? M pa bezwen nan sèn nan? Cheri, se pa fòt m, sa k te fèt la se te yon erè. Alò cheri, w ap eskize m. An? Kounye a m p ap pale avè w menm pou sa w fè a? Si w te konn bout pito w pa t fè sa w te fè a. W ap padone m? M di w m ap pale avè w menm kounye a. Manti, m pa gen kè sa, cheri. Pa gen kè sa? Pa manyen, pa manyen. Ey, kòman w fè w ap fè kapris konsa? Pou mi gason m mèt rize konsa wi. Pou mi ki kondisyon w di la wi? Sa gen. Mwen cheri sa w ta pa manyen? Klachon m pile bebe. Klachon m pile. Gad ti tèt li. Cool, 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 ban m di w. Ou wè ou kenbe m w ap pale avè m cool. Konsa kounye a si madanm mwen vin soti l ap pase sa w t ap di yo ye kounye a. E madanm ou? Mwen gen madanm mwen. Mwen gen madanm mwen. Ou pa t ap di anyen ankò. Chak jou mwen ti valiz la nan men. Poze nan men. Sa ti valiz sa gen ladan? Pa bezwen konn sa k ladan l. Afè m ki ladan, poze nan men. M pa ka touche, m pa ka fouti manyen. Kisa w gen? Kisa w la m gen nan mayòt? Si gen nan mayòt. Poze nan men, yo. Poze nan men. Poze nan. Relax. Relax, relax, relax man. Poze w man. Sa w gen la menm? Sa w ap chèche la? Sa w ap chèche la? Pa mal. Kòman pa mal la? Sa nan, ou kanpe twò pre menm. Cheri, eseye padone m. Sa k te fèt la fèt deja. Le mal est déjà fait, bébé. Relax. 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 Fon ti kanpe vòpè. Ban m 2 mèt, ban m 2 mèt. Nan kisa m ap ba w 2 mèt la? Madanm ou m ye m ap ba w 2 mèt. Oh, madanm mwen ye. Ey, silans la m ap pale. Ban m ri w, ban m ri w. Ban m ri w. Silans la m ap pale. Ban m ri w. Tèt ou pa byen non menn. Ban m di w yon sèvis pou rann mwen. M se yon nèg m pa renmen pale anpil. Èske w ka rann mwen yon sèvis lè w wè m nan lari, fè kòmsi w pa wè m. Se sa jan m ye. M byen kontan. Mwen menm m ap pale avè w lè m vle, jan m vle, kote m vle, lè m vle. Ou konprann? Sa vle di sa w ap di m nan la, kenbe l pou poul blanch m te wè avè l. Te fè m mako cheve m ka fè grimas la. Kenbe l pou li. Men mwen menm, pa ban m sa. Oh! Sa pa Mike mwen wè la?